Bonjour, bonswa tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm, mwen menm sa va trè byen, mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo kote mwen pote pou nou yon ti videyo sou 5 konsèy k ap pèmèt ke mennaj nou, moun nou nan relasyon avèk li a, mande nou maryaj rapid vit. Si nou aplike 5 konsèy sa yo, moun nan pa fouti pa mande w maryaj. M ap pwofite de espas sa pou m di yon gran mèsi a tout ansyen abòne m yo. Mèsi pou sipò nou. Malgre m te fè anpil tan mwen pa t aktif, mwen pa t poste videyo, nou toujou rete abòne. Mwen di nou mèsi, mèsi bokou. Epi m ap di byenvini sou chanèl la a tout nouvo abòne m yo. Si tout fwa ou menm w ap gade videyo sa, se pou la premyè fwa ou pase sou chanèl la, mwen envite w pou w abòne. Kòman w ap kapab abòne a chanèl la? W ap gade anba videyo a, w ap wè yon ti bouton ki make s'abonner, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, aprè sa, w ap wè yon ti klòch, w ap klike sou ti klòch la. Depi w fin aktive ti klòch la, chak fwa mwen pibliye yon nouvèl videyo, w ap toujou gen aksè ak tout videyo m yo, paske YouTube ap notifye w chak fwa gen yon nouvèl videyo ki pibliye sou chanèl la. Rete branche, m ap retounen jis aprè poz la. Ciao! Pafwa ou konn nan relasyon avèk yon moun, ou wè tan ap pase, 1 an pase, 2 zan pase, 3 zan pase, 4 an, 5 an, w ap kouri sou 10 an, ou wè moun nan pa janm pran yon desizyon. E pandan se tan, se pa mwayen moun nan pa genyen pou l ta fè yon bèl maryaj, yon bon bagay ansanm avè w. Men, moun nan, gason jis gen yon bagay l ap obsève w, l ap poze tèt li kesyon, èske se moun pa l la, èske se fi sa ki kapab madanm li. Tout sa yo se nan konpòteman w, fason w ap reyaji pou l wè, e èske ou menm moun sa l ka fin fè tout rès vi l ansanm avèk ou. Se nan sans sa mwen pote pou nou 5 ti konsèy sa yo. Premyèman, nan relasyon an fòk ou montre w se yon moun ki serye. E paske gason yo toujou renmen moun ki serye. Pa egzanp, ou pa ka renmen ansanm avè l, epi ou renmen ak ti Jan, ou renmen ak ti Pyè, epi se yon moun ou renmen sèlman, se pou l rale nan ti sourit avè w, pou l al nan pwogram, bagay sa yo. Non, fòk ou montre ou serye nan relasyon an. Se ou gon objektif, ou gon kote ou vle ale, epi ou se yon moun ki gen yon sans de responsabilite. Dezyèmman, fòk ou se yon moun ki otonòm. Kisa m vle di pa la? Ou pa ka tout ti pwoblèm ou genyen pou rele moun nan pou di l. Ou gen pwoblèm pou peye lekòl, ou rele moun nan, w ap mande l lajan pou peye lekòl. Ou se yon jèn fi, ou pa ka ou renmen ak yon moun pou w ap mande l pou l al lwe ti chanm kay pou ou. Lè moun nan fin lwe ti chanm kay la, kisa chak swa l ap vin dòmi avè w? Yon moun chak swa li vin dòmi avè w, li plase avè w. Kisa l ap bezwen pou l marye? Li p ap bezwen pou l marye ansanm avè w. Fòk ou otonòm. Depi w renmen a moun nan, ou poko marye a moun nan, ou pa plede ap mande l ap mande. Moun nan ka fè yon jès, li ka fè yon kado, oke, pa gen pwoblèm. Moun nan ka wè w nan nesesite epi li deside, men se pa ou tout tan pou ap plede mande l, pou ap plede mande l. Depi w ap fè sa yo, moun nan ap deja wè l pa yon moun ki pral, fòk ou otonòm, oke, fòk ou otonòm. Twazyèmman, se pou montre moun nan ou renmen l, paske gason li menm, li renmen moun k ap chouchoute l, li renmen moun k ap dolote l, epi osi li renmen moun k ap pran swen l. Ok, depi ou montre moun, ou montre moun nan ou renmen l, ou renmen moun nan a tout kè w, ok, lè sa, moun nan li menm l ap wè gentan wè kote l ye a, ok, paske tout moun ap chache yon moun ki renmen l. Sa ki enpòtan nan relasyon, k pral kenbe relasyon an, se lanmou an, pa gen lòt bagay. Katriyèmman, respekte mennaj ou. Kèlkeswa moun nan li te gen lajan, kèlkeswa li pa t gen lajan, kèlkeswa jan, paske depi w renmen avè l, ou deja fin chwazi l, se gen respè pou li, ok. Depi l wè se yon moun ou respekte l, Si tout sa l di w pou fè, ou fè l, sa l di w pou pa fè, ou pa fè l, ou p ap di l vye betiz, ou p ap di l move mo, moun sa ap deja wè se yon moun, l ap deja wè se yon moun li ka fè yon long chemen avè l, paske gason li menm li pa renmen fi ki maledve. Senkyèmman, se fè pwojè ansanm, ok. Se pa wè tèt ou pou di nan 2 zan men sa m ap ye, non, nan 2 zan men kisa nou vle konstwi ansanm, men kisa nou vle fè ansanm. Kèlkeswa se yon pwojè pou nou fè biznis, kèlkeswa se yon pwojè pou ta fè yon konstriksyon, pou achte yon tèren, oubyen kèlkeswa se yon pwojè pou nou ta vwayaje, toujou mete l ladan. Konnya la, moun sa l ap wè se yon moun ou atache avè l, ou gen yon lanmou pou li, ok, kèlkeswa tout kote ou ye, ou ta renmen l la tou. Ok, an rezime, nou di fòk ou se yon moun ki serye, fòk ou otonòm, fòk ou renmen mennaj ou, fòk ou respekte l epi bati pwojè ansanm. Vwala, mwen panse ke si nou ta aplike 5 konsèy sa yo, mennaj la, nan yon ti tan pa trè long, l ap mete bag la lan dwèt nou, se nou k ap jwenn bag la. E mwen espere ke videyo a te fè nou plezi. Si li te fè nou plezi, pa bliye like l, pataje l e kòmante l. E ou menm tou, si w poko abone, mwen envite w pou w abone. M ale, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye!